Jodi a, mwen gen anpil objektif pou moun ki nan kòm anivèsè Pòtoprens. Mwen vle montre nou kèk ti foto, men mwen pa vin avèk videyo. Mwen pa vin avèk videyo paske jou fèt lan, sa te fèt trè ta. Se pou sa m pa vin avèk videyo, videyo an ti jan nwa. Se pou sa m pa vin avèk yo. Mwen vle pou nou enjoy nou avèk ti videyo sa, pou nou gade jan nou te ye, kijan nou te ye avèk Etwal Peti Son, gwoup Etwal Pwodiksyon. M ap pwofite di Etwal Pwodiksyon yon gran remèsiman. Mèsi anpil Etwal Pwodiksyon ki te avèk mwen, ki te sipòte mwen nan fèt la. Nou genyen kameramann nou ki se Walens ki te deplase soti lakay li avèk tout enstriman li, li menm ansanm avèk Kelly vin fè son pou nou nan fèt lan. Nou di mèsi anpil avèk Kelly e Walens. E anplis tou, e yon moun ki trè trè espesyal vini, ke m ap mete foto l, nou ap wè l. Ok. Mwen ap di nou ankò, a eskize mwen, mwen ti jan gripe. Silvouplè, ou menm ki poko abòne avèk Etwal Pwodiksyon, pa neglije fè sa, abòne, ba nou like, epi ti klòch lan pou pa rate okenn videyo. Ok. Nou genyen anpil bèl videyo n ap travay pou nou. E malgre kowonaviris, nou pa neglije, nou toujou travay. Fè prekosyon se vre, men nou travay nan sa di. E ankouraje nou. E ou menm ki fè l deja, nou di w mèsi. E kontinye pataje. Ou menm ki poko wè gwoup Etwal Pwodiksyon, n ap mete foto an pou ou. W ap wè gwoup lan. Epi Etwal Pwodiksyon renmen nou anpil, l ap travay pou nou, ankouraje nou. Dakò, pataje pou nou. E ankò n ap di mèsi avèk moun ki te deplase vin ede mwen jou fèt mwen, ki te avèk mwen bò dife, e sa ki te dekore, paske yo te soufle tout plat yo pou mwen, m pa t fè anyen. Palan de Dani, de Sè Jenè, e ak tout fanmi li. E ankò Samantha ki te ansanm avè m, ki te la, ap pwòpte, kore. Li menm ansanm avèk Dani, yo pa t neglije ban mwen love lan. Mèsi anpil, anpil. E ankò, m ap di mèsi avèk gwoup Etwal Pwodiksyon ki te fè m yon gran sipriz avèk yon bèl kado. Mèsi anpil, ke mwen pa t menm atann de sa. Yo te fè m sipriz lan, mwen di mèsi. E mèsi ankò avèk moun ki te fè m kado. Mèsi. E ankò, Dani ki t al legliz nan dimanch, e li te vin nan apremidi, li te vin ede m fè pwòpte. Mèsi anpil, Dani. E ou menm ki poko gade feyton nou, al gade feyton nou ki se Gade sa yon fi fè yon Ayisyen plezi. N ap wè Dani e n ap renmen li, ok. Se yon demwazèl ki trè janti. Mwen di nou mèsi anpil avèk ou menm ki ede nou rive kote nou ye la. Paske san èd nou, nou pa t ap la. Mèsi anpil. Ebyen, enjoy nou ak ti videyo. Gade foto yo, like, ok. Etwal Pwodiksyon renmen nou. L ap travay pou nou. Dakò? Bye bye. Ciao.